nasyonal yo. Gade, gade, bon mesaj pou moun Brezil. Gade, moun Brezil ki di yo nou bezwen levanjil la. Pran Brezil, fè 3 mwa nan wout pou nou chèche Etazini. Levanjil mwen e pa Etazini li ye, non? Nou anraje. Moun Chili yo, nou anraje. Nou p ap janm chèche levanjil konsa. Poutèt grenn dola ameriken, nou travèse fè bèt fewòs manje nou, dlo bwote nou, bèt sovaj manje nou, poutèt pou rive Etazini. Manje pitit nou, ou pa ka di anyen. Mari w tonbe, ou pa ka di anyen. Madanm tonbe, nou pa ka di anyen. Sa se yon mouvman dyab. M pa bezwen konn si w te reyisi, si w pa t reyisi ladan l. Ke w te reyisi, ke w pa t reyisi. Sa se yon vye mouvman dyab. Moun ki pral nan anlèvman pa bat kò w konsa. Ou te di peyi Dayiti pa bon, men w rive Brezil. Men chita la pou pran fè 3 mwa nan wout, peye ou gen 10 000 dola, 15 000 dola, 10 000 pou ap peye pou travèse Etazini. Se Etazini ki syèl nou. Etazini. Gade, m gen moun m tande pou yo pa lage m nan men, pou yo pa lage m nan men gwo pwisans. Men m ta pale wi, bagay mwen nan kè m. Lè m avèk Jezikri m di l. Pa Etazini an. Nou te di e dèyè yon ale m ye. Oke n al Brezil. Ou pa ka di m ou rive Brezil kounye a pou gen 10, 15 mil dola nan men w. Pou ap bay li, pou ap fè 3 mwa nan wout, mache a pye, monte isit, dezole, etsetera. E pa kras, se avak nan tèt nou. Se Etazini ki nan, Etazini an li ki syèl nou. Lè li pral lè pou m tande kretyen di, koupe afè rezidans lan pou mwen, m pa vle l ankò. Lè a pral rive, moun ap di bon, piske.